Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè wap gade videyo sa. Nou felisite chak moun ki fè chwa de chanèl Marckens Love Chauvet, ok? Ou menm ki like, ki kòmante, ki pataje, ok? Jis pa bliye wap wè yon ti bouton ki make subscribe sou telefòn ou sou anglè. Si l sou fransè lap make abòne. Epi pa bliye ti klòch notifikasyon an, ok? Pou kapab jwenn tout videyo nap lage. Jodi an nou vini avèk yon news pou ou ki se yon pwogram kap fèt nan Lasalin, ok? Se avèk news sa nou vini pou ou pou nou kapab pale ou de pwogram sa, ok? Ki lajan ki envesti, ok? Ki lajan ki envesti nan peyi nou, ok? Nan pwogram sa pou nou wè ki kote peyi nou prale, ok? Se de news sa nou vin pale ou, ok? Gwoup G9 la ki òganize yon pwogram tèt chaje nan Lasalin, sponsò ofisyèl Jovenel Moïse, trezorye komisè Beauvoir ki asosye avèk gang Baspila. Mezanmi, kote sa pwale mezanmi? Pou yon prezidan ap finansye yon pwogram bandi G9, 500 mil dola, manm òganizatè pwogram sa rele Ti Jinyò, chèf gang Chabon, ansanm avèk Donaldson, Ti Mario. Mezanmi, pwogram sa yon pwogram tèt chaje, 500 mil dola bay komisè Beauvoir pote bay nèg yo. Gen lòt manm nan G9, pa egzanp, Iska nan Belekou, Babekyou, Dèlma 4, Sonsonn, Krache Dife, ri Sen Maten, ri Poslèn, ansanm avèk Jan Gadi, Baz Pilat, Dezyèm Avni, Bòlòs, Krisla, Tibwa. Mezanmi, pou wè ke kòb peyi a pase nan bay gang lajan pou fè pwogram, tandiske malere pa ka manje, timoun pa ka al lekòl, pa gen wout. Lè lapli tonbe, Matisan inode. Mezanmi, li lè li tan. Pran konsyans non pou n fè peyi. Pou yon prezidan pou l sèvi peyi, se gang l ap bay lajan pou fè sesi, pou fè sela. Finalman, Martine Moïse fè Izo rantre nan koki pou l pa pale, pou pèp la konnen Izo pran bal vre. Mezanmi, tout se fim k ap moute nan peyi Dayiti. Tout se fim k ap monte. Finalman, gon All Black ki fòme anndan akademi an, ki anndan akademi an, kiyès k ap dirije l, kiyès k ap ba yo fòmasyon? Hee, tèt chaje. Babekyou wi. Babekyou, pèp la k ap bay All Black fòmasyon wi. Hee, pèp la, nan kisa nou tonbe la? Peyi a vann, peyi a vann. Se sa k fè ke Jovenel pa vle siyen pou bay Lawousi peyi a non. Se anba men ameriken, si tèlman yo fè vle, si tèlman yo fè vye, vye, vye bagay, yo gen dilè, yo gen sesi, yo gen sela. Men si Lawousi te okipe nou, lage peyi a sou okipasyon, nou pa kapab. Se machann peyi a nou ye. Way ki mizik m pase pou li? Paske se gang li ye. Paske li di pito l pèdi madanm li ke l pèdi yon gang. Men se sa, se sa, se reyalite n ap viv la mezanmi. Pou Babekyou ap bay fòmasyon anndan akademi, e tandiske lapolis dèyè l. Gad yon teyat, yon peyi teyat wi. Ebyen m te vin ba nou news sa, kòb peyi a gaspiye nan fè pwogram bay gang anndan Lasalin, nèg G9 yo. Bagay yo grav, bagay yo grav, bagay yo grav. Mezanmi, tout ti jèn ki vle sèvi peyi yo, vle antre anndan lapolis. Mezanmi pa antre tande, lapolis se yon kò gang li ye. Nou inosan. Why sak inosan e yo menm ki mouri? Nou gen manman, nou gen ti frè, nou gen ti sè pou nou ede nou, pou ede yo. Mezanmi, pito nou moute andeyò, n al plante la piti nou pou demen avèk manman pitit nou. Lapolis pa ofri nou ti jèn anyen, li ofri bandi, Men li pa ofri ti jèn anyen. Mezanmi, li lè li tan. Konsyans nou, fò nou pran konsyans. Ou pa wè nou gen yon paspò. Nou gen yon paspò e Karayib, men pandansetan se viza yo, se viza yo pral mete. Kote viza sa pral mete? Hein? Paspò Caricom nou genyen. Si sèlman Ayisyen kite peyi yo pa pakèt, yo pa respekte Ayisyen. Mezanmi li lè li tan pou antre nan konsyans nou. Jovenel Moïse, Sen Jovenel Moïse papa. Kite peyi a mache non. Gen de bagay ou fè, ou fè wout, ou fè sesi, ou fè pon. Sak pou ou a m ba ou l, mezanmi. Sak pa pou ou a fò m di w li. Paske se prezidan m ou ye. Se prezidan m ou ye. Men pandansetan tou, Sa w fè bon an, li bon. Sa w fè pa bon an, fò m di w li pa bon. Gang yo dezame gang yo. Menm ke w gen gwoup gang pa w. Mezanmi, sa ki renmen m yo, n ap kite yon kòmantè pou mwen. Kite yon like pou mwen. Moun ki fèk pantan sou chanèl sa, abòne avè l. Mete l sou tout. Peze ti klòch la, mete l sou tout. Mezanmi li lè li tan peyi a vann peyi a vann a mafya ebyen ok se sam tap di nou yon ti news m te vin vòlè m vin bay nou paske bandi jenès sa yo se pwogram sou pwogram 500 mil dola kontwole kòb peyi a chak 500 mil dola sa pou òganize yon gwoup gang pou fè pwogram mezanmi li lè li tan li lè li tan. Konstri lekòl, lopital, pa gen lopital. Mezanmi, pèp la, pèp la swaf libere. Pèp la swaf pou l sòti nan esklav. Paske pèp la toujou nan esklav. Menm ke men l pa gen chenn ladan, se yon esklav libere l ye. Paske soufrans pèp la ap soufri la jounen jodi a. Se gras pwòp frè nou, pwòp san nou ki fè n ap soufri. Men Jovenel pran konsyans. Pèp la pran konsyans tou. Mèsi.